Nou di bonjou, bonswa a tout oditè, oditris k ap tande nou, oubyen gade nou. Se yon plezi pou nou antre lakay ou e nou vrèman kontan pou nou pase moman sa ansanm avè w pou nou pataje yon bagay ki vrèman enpòtan, yon bagay k ap pote chanjman pou tout Ayisyen dan lemond antye, yon bagay k ap ede chanje sitiyasyon nan peyi nou ki vrèman deplorab, ki vrèman bay dlo nan zye, ki vrèman fè kè w ap kase lè w wè sa k ap pase nan peyi w, difikilte, nou wè jan pèp nou an, jan frè nou, jan sè nou yo ap dòmi nan labou, nan dlo. Sa vrèman fè tris pou nou menm ki gen chans abite nan peyi etranje. E se sa k fè nou menm nan Dagi 1804, nou t ap travay. Nou t ap travay maten, midi, swa pou nou wè kijan ke nou kapab ede pote yon solisyon avèk pèp nou an k ap soufri. Malgre anpil nan nou menm ki nan peyi etranje, lavi an mye ke lakay, men sa pa di pou otan ke nou pa fè dè eksperyans kote nou pran imilyasyon, kote yo imilye nou, kote yo trete nou kòmsi nou pa moun, kote yo trete nou, yo di nou dè pwopo ki vrèman ta sipoze ede nou leve kanpe, ki ta ede nou pou nou ta di yon seri de bagay ki pou eksite nou, ki pou jan de pwopo sa yo ta sipoze eksite nou pou nou ta vle wè yon chanjman nan peyi nou. Men malgre sa, nou wè anpil moun rete ap dòmi, se kòmsi se rien n'était. But nou menm nan Dagi 1804, nou pa kanpe, nou toujou ap travay paske nou te vle yon solisyon dirab, yon solisyon kote pou tout moun te kab jwenn yon ale mye, ni sa k nan peyi ann Ayiti, ni sa k deyò. Men nou kapab di w, apre tout rechèch nou fè, apre tout travay nou t ap fè, nou kapab di w nou gen bòn nouvèl pou ou. Nou nan bòn nouvèl sa a, kote nou jwenn yon solisyon ki kapab ede. Nou gen yon solisyon ki kapab ede avèk tout pwoblèm ke nou wè pèp nou ap pase, ni ann Ayiti, ni aletranje. E se sa ke nou pral pataje ansanm avè w la. E avan nou pataje l ansanm avè w, n ap ankouraje w, premyèman, pran yon ti tan, abòne avèk chanèl Taj TV. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch lan, afin ke chak fwa nou lage yon videyo, pou videyo sa a ou kapab jwenn li, pou w kapab youn nan premye moun ki jwenn li. E m kapab garanti w, w ap bezwen abòne a chanèl sa a, paske chanèl sa a se chanèl de delivrans peyi Dayiti, se chanèl de chanjman Dayiti. E lè m di w chanjman an, lè w tande sa ke nou pral pataje ansanm avè w la, w ap wè li bon abòne ansanm avè nou, li bon pou w rete atache ansanm avè nou, li bon pou w ap konnen kisa n ap pote pou ou chak jou pou chanjman sa k pral fèt ann Ayiti an. Se sa k fè li vrèman enpòtan, premyèman, pou ou menm pou w kapab abòne nan chanèl Taj TV. E lè w fin abòne, w ap klike nan klòch lan pou w kapab jwenn tout. Dezyèmman, n ap mande w pou voye l bay tout zanmi ke ou genyen, tout frè, tout sè, kouzen, tout kouzin, tout tonton, tout matant ou genyen, voye yo ba yo e mande yo pou yo abòne nan chanèl sa a. Non sèlman pou yo kapab konnen de chanjman ke nou t ap travay sou li, e osi pou yo kapab touche. E chak moun ke nou voye mesaj sa a ba yo, nou mande yo pou yo abòne, w ap touche 1000 dola US. 1000 dola US w ap jwenn pou chak moun ke ou voye mesaj sa a ba yo e yo abòne. Lè 1000 dola sa a w ap jwenn nan, ou kapab fè l jiska 1000 moun. Ou kapab voye l bay 1000 moun, pou chak youn nan 1000 moun sa yo w ap voye l, w ap jwenn 1000 dola US. E n ap gentan ba w plis enfòmasyon kijan ke ou pral jwenn lajan sa a. E moun sa yo voye l bay la tou, yo menm yo kapab fè menm jan. Lè yo fin abòne, yo kapab voye l bay 1000 moun, 1000 moun sa yo kapab voye l bay 1000 moun jiskaske, paske nou vle mesaj sa a nou pral pataje a, nou vle pawòl sa a nou pral pataje a. Chanèl sa a, li pa pral fokis sou gwoup moun k ap kidnape moun, li pa pral fokis sou moun k ap tiye moun, li pa pral fokis, paske nou deja konnen gen anpil lòt chanèl k ap pataje jan de bagay sa yo. Nou menm, n ap fokis. Si w wè nou pale de sa k ap pase ann Ayiti, konnen li gen yon bagay pou l wè avèk chanjman ke n ap travay sou li a. Li gen yon bagay pou l wè avèk solisyon ke nou jwenn kote pou nou kapab jwenn yon ale mye. E ale mye sa a, se pa yon ti ale mye li ye. Se yon gwo ale mye. Se yon gwo chanjman li ye. E se sa k fè li vrèman enpòtan pou w rete nan chanèl sa a pou w kapab konnen sa k ap pase, sa k ap fèt, ki sa n ap fè pou nou kapab enplimante chanjman sa yo ke n ap pale w de li a. San pli tade, nou pral fè entwodiksyon an. SOS, SOS! Dyalòg pou tout Ayisyen jwenn Taj, Dagi 1804, dyalòg pou liberasyon, devlopman e rekonstriksyon de yon nouvo Ayiti. Nou di bonswa oubyen bonjou ak tout moun k ap tande mesaj sa a. Nou ankouraje w pou pataje l ak tout Ayisyen ke w konnen ki fè pati de gwoup moun sa yo ke n ap adrese nou avèk. E tanpri abòne oubyen subscribe avèk chanèl Taj la pou chak lè nou lage yon videyo pou ou ka jwenn yo. Nou gen. gen lontan depi ke manm DAGI 1804 pou liberasyon, devlopman e rekonstriksyon de yon nouvo Ayiti ap travay pou nou ka jwenn yon solisyon, yon solisyon dirab pou Ayiti. Ebyen frè m ak sè m yo, nou ka di nou resi jwenn yon solisyon dirab pou tout pwoblèm ke Ayisyen ap konfwonte ann Ayiti kou aletranje. Nou pran anpil tan pou nou travay sou plan pou libere Ayiti e nou jije bon ke li lè pou n pataje plan sa a ak pèp ayisyen k ap soufri lontan. Se sa k fè nou deside pou n fè entwodiksyon pwojè sa a ki gen tit TAJ, Tout Ayisyen Jwenn. TAJ, Tout Ayisyen Jwenn. E lè nou di w tout Ayisyen jwenn nan, Ayisyen jwenn. Pou konn sa Ayisyen ap jwenn nan, se rete tande, kontinye tande jis nan fen videyo sa a. Kisa pwojè sa ye? Se yon pwojè k ap gen yon sòm de lajan ki disponib nan yon fòm de kredi pou tout Ayisyen ki abite ann Ayiti e ankouraje tout sa yo ki aletranje yo pou retounen lakay Ayiti kote yo ka, premyèman, bati yon bèl kay ann Ayiti. Dezyèmman, y ap ka achte yon machin tou nèf ann Ayiti. Twazyèmman, y ap ka envesti oubyen kòmanse yon komès ke yo vle fè a ann Ayiti. Katriyèmman, e tout lòt sa yo vle fè. Nan menm fon sa a, n ap genyen k ap disponib pou bati lekòl, lekòl primè e segondè, kolèj, inivèsite e lekòl pwofesyonèl timoun yo. Dezyèmman, n ap ka bati lopital ak klinik. Twazyèmman, sekirite k ap gen ame, polis, ajan sekrè. Katriyèmman, n ap envesti nan agrikilti. Senkyèmman, n ap envesti nan fè wout tou nèf. Sizyèmman, n ap mete elektrisite nan tout peyi a 24 sou 24. Setyèmman, teknoloji e tout lòt bagay n ap bezwen pou n fonksyone antanke imen. Tout sa yo se long term pwojè. Men avan nou enplimante pwojè sa yo, nou genyen 3 kou tèm pwojè ke nou dwe travay ladan yo kounye a. Premye a, se pou nou envesti nan ame Ayiti a pou ogmante l a 50 000 Ayisyen, paske se sèl gwoup sa a nou ka fè konfyans. Dezyèmman, bati omwen 4 gwo bank ann Ayiti. Twazyèmman, bati omwen 4 gwo prizon ki gen maksimòm sekirite ladan l, paske nou pral mare gason ak fanm koz peyi a rive kote l ye a. Si nou tout mete ansanm e mete enèji nou nan pwojè sa a, nou ka chanje Ayiti yon fwa pou tout. E se sa egzakteman nou t ap travay pou li, pou nou te kapab chanje sitiyasyon peyi a. E nou pa t vle chanje yon pati nan peyi a, epitou pou yon lòt rete menm jan an. Nou pa t vle pou yon gwoup Ayisyen jwenn travay e pou yon lòt pa jwenn. Se sa k fè pwojè sa a, l ap bay tout Ayisyen menm opòtinite. Si nou fè sa, n ap ka elimine sistèm sa a ki ann Ayiti a. Premyèman, n ap mete nan prizon 99 pousan de moun ki patisipe nan politik depi 1986 a 2021 ki mete peyi a nan eta deplorab ke li ye a. Dezyèmman, pran tout byen ke yo vòlè nan men pèp la. Twazyèmman, pou n anpeche yo patisipe nan politik ann Ayiti pou 50 an. Pou sa fèt, nou bezwen aji vit ak presizyon pou chanjman dirab la ka rive ann Ayiti. Bi nou, objektif nou, se pou nou reyini ansanm lidè enpòtan yo ki gen diferan konesans pou nou ka fòme yon task force pou travay nan pwojè TAJ tout Ayisyen jwenn. Kenbe mo sa nan tèt nou. TAJ. Tout Ayisyen jwenn. E lè nou di w tout Ayisyen jwenn nan, tout Ayisyen jwenn nan, haa! Tande a wè se de. Ann kontinye. TAJ tout Ayisyen jwenn pou l vin yon reyalite tanjib ki ka ede nou fini ak difikilte, imilyasyon, desepsyon e esklavaj ekonomik sa a ke Ayiti ap sibi pandan plis pase 200 zan. Paske misyon nou ka akonpli sèlman nan jantiyès lòt moun, se sa k fè kontribisyon konesans, tan ou, ak kontribisyon lajan byenveni nan nenpòt ki lè. Vizyon nou, Nou ap mande tout biznis, pwofesyonèl, legliz, lekòl yo, òganizasyon, klib, ak endividi yo ka jwenn ak nou pou n ka fè yon lòt revolisyon ki se revolisyon ekonomik pou TAJ tout Ayisyen jwenn. Se sa k fè, DAGI 1804 prezante w yon nouvo altènativ pou ede rezoud pwoblèm yo ann Ayiti. DAGI 1804, Dyaspora Ayisyen, Gwoup Ini pou Liberasyon, Devlopman e Rekonstriksyon Dayiti. Premye pa a, n ap kòmanse yon seri gwoup kominotè, reyinyon tout kote ki gen Ayisyen, nan dyaspora ak ann Ayiti, pou diskite de solisyon sa a pou Ayiti. Dezyèm pa a, yon task force gwoup pwofesyonèl ap kreye pou chak bagay ki gen pou fèt ann Ayiti. Y ap prepare yon plan konkrè pou ede ak chanjman sa a ki gen pou fèt ann Ayiti. Pou sa ka fèt byen vit, chak gwoup sa yo ap rankontre yon fwa pa semèn pou travay sou plan tach la. Paske nou pa gen tan ki rete ankò. Chanjman sa a, se kounye a pou n fè l. Gen plizyè nivo yon moun ka pote sèvis li kòm volontè. Premye nivo a, patisipe nan yon reyinyon chak semèn e bay patisipasyon w nan sa ke w konnen ou gen konesans ladan l. Oswa, ou ka òganize yon reyinyon nan peyi, eta oubyen nan vil kote ou abite a. Dezyèm nivo, mete ansanm yon komite pwofesyonèl pou ede pwojè sa a reyisi pou Ayiti. Twazyèm nivo, devni yon dagi relasyon piblik. Katriyèm nivo, vin yon reprezantan nan yon peyi, eta, vil pou dagi 1804. Chak gwoup sa yo ke nou site a, ap gen yon komite k ap fòme pou dirije l e chak manm nan komite sa yo ap gen yon frè de kontribisyon pou yo bay si yon moun ta vle fè pati de youn nan komite yo. Men moun k ap fòme komite a, Prezidan, vis prezidan, trezorye, asistan trezorye, sekretè, asistan sekretè, grant ekriven, kòdonatè finansman, kòdonatè evènman, asistan evènman, kòdonatè relasyon piblik, kòdonatè medya. Se sa ke nou te gen pou nou pataje ansanm avè w. Ankò yon fwa, n ap ankouraje w pou voye l bay tout kalite moun ou genyen ki nan listwa. Men moun sa yo se Ayisyen pou yo ye. Paske se Ayisyen k ap soufri. Se Ayisyen n ap travay pou nou ede jwenn yon solisyon dirab. E lè nou di w yon solisyon dirab la, solisyon an se yon solisyon dirab li ye. Lè nou fin enplimante pwojè sa a, Ayisyen p ap bezwen kite peyi yo ankò. Yo p ap bezwen ale deyò pou y al chèche travay. Okontrè, se moun k ap vin lakay nou, k ap vin chèche travay. Se moun k ap vini paske pou chanjman k pral fèt lan, kote tout moun jwenn, tout Ayisyen jwenn, nou pa ka di tout moun jwenn, tout Ayisyen jwenn, lè nou fin enplimante pwojè sa a, lemond antye gen pou sezi. Menm jan nou te pran libète nou an 1804, se konsa nou pral pran yon lòt libète dekonomik an 2021 pou lemond antye kapab sezi. Paske se nou menm ki toujou fè l. Se nou menm ki bay libète dan lemond antye. Se nou menm ki te fè l e se nou menm k ap toujou fè l. E chak fwa nou fè yon bagay, nou fè l pou lemond antye tranble, pou lemond antye sezi. Menm jan ou wè n ap trennen la, menm jan ou wè n ap pase mizè la, m kapab di w, kòmanse pran eskanp figi w, kòmanse pran pozisyon w, kòmanse prepare lakay ou. Kòmanse panse antanke yon gran nèg. Kòmanse panse antanke yon moun ki gen lajan, ki gen nan men w. E lè nou di w w ap jwenn nan, e w ap jwenn. W ap jwenn pou tout vi w. W ap gen nan men w pou tout vi w. Nou p ap ba w pawòl pou fè w dòmi. E pwojè sa a pral chanje lavi w de jenerasyon an jenerasyon. Li pral chanje lavi pitit ou, pitit pitit ou. Li pral chanje lavi frè w, sè w, manman w, papa w, kouzen w, kouzin ou. Se jan de chanjman sa a. E nan chanjman sa a, kèlkeswa Ayisyen an ki kite peyi l, k al chèche yon lavi miyò, l ap retounen lakay li. Paske lakay li, l ap ka bati yon kay tou nèf, l ap ka achte yon machin tou nèf, l ap ka kòmanse yon biznis, l ap ka mete avèk detwa lòt moun kote nou pral aprann a envesti antanke yon Ayisyen, kote detwa moun kapab met ansanm pou yo kòmanse yon pwojè, e w p ap gen chwa, w ap oblije fè l, paske se sa ke nou pral aprann kijan pou nou viv ansanm. Paske lè nou aprann a viv ansanm, nou rete ansanm, nou atache ansanm, lè len respekte lòt, respè ke nou te genyen lè nou t ap grandi, respè sa nou wè k pa gen ankò a, n ap retounen jwenn li ankò, paske nou pral anseye pèp nou an kijan pou yo respekte len avèk lòt, kijan pou yo aprann travay ansanm, kijan len p ap bezwen rayi lòt, paske si vwazen an ka achte sa, lòt moun nan ka achte l, moun p ap bezwen rayi moun pou sa l genyen, paske vwazen an ap gen yon machin tou nèf, ou menm w ap gen yon machin tou nèf, vwazen an ap gen yon kay tou nèf, ou menm w ap gen yon kay tou nèf, w ap gen mèb tou nèf, vwazen an ap gen mèb tou nèf. So w p ap gen okenn rezon pou w pral rayi moun, ou p ap gen okenn rezon pou w pral bay moun kout poud, ou p ap gen okenn rezon pou w pral fè mechanste. Ou ka ouvri yon biznis la, lòt la ka ouvri yon biznis la, ki vle di l p ap gen okenn rezon pou lè w ouvri biznis pa w la, pou lòt vwazen an al ba w poud, al rale lajan w, paske l ap gen nan men l. Li p ap gen tan pou l pral fè bagay sa, paske l ap gen nan men l, menm jan w ap gen nan men w nan, l ap gen nan men l tou. Se sa n ap anseye w depi kounye a. Kòmanse retire toksik sa ki nan ou menm nan, toksik de rayisman sa, toksik de yo toujou di w depi nan Ginen, ti nèg pa vle wè nèg. Ann retire bagay sa nan mantal nou, ann retire bagay sa nan panse nou, ann wè yon lavi miyò, ann wè yon lòt vi, paske ou pral gen nan men w, ou p ap gen okenn rezon pou w pral rayi lòt la. Ann prepare nou, nou kapab di w, ou mèt kòmanse prepare malèt. Ou menm ki andeyò peyi a, kòmanse prepare malèt ou, kòmanse rasanble sa w genyen yo, paske ou pral retounen lakay. Ou menm ki ann Ayiti, ou menm k ap viv nan malabou a, ou menm k ap viv kote dlo santi a, lè w antre anndan kay ou, se kòmsi se nan yon poul, se nan yon pisin ou antre. Ou menm, kabann ou, se sou, se detwa blòk ki fòme kabann ou. Bagay yo ap chanje, gen espwa. Kòmanse panse, imajine ke w ap kouche sou yon kabann, yon bèl matla swa, yon matla ki fèm, yon matla, se pa sou wòch, se pa sou bwat katon ke w ap kouche. W ap gen bèl dra, w ap gen bèl rad, w ap gen bèl soulye, w ap gen bèl chemiz, w ap gen bèl TV, w ap gen kebo, w ap kapab viv yon vi de liks, yon vi de gran nèg, yon vi de milyonè. W ap gen nan men w. Se chanjman sa a ke nou t ap travay sou pou nou pote pou ou, e n ap ankouraje w pou pataje l a tout moun. E m pa konnen si nou gen chans pou nou wè design sa Bondye revele avèk Sè Ginon. Si w poko wè l, ale nan YouTube, tape Sè Ginon Brutus pou w wè bèl inivèsite Bondye revele Sè Ginon pou l design, pou l travay sou li. Bèl lopital, bèl kolèj, bèl lekòl. Se jan de bagay sa yo nou pral genyen. Se jan de kominote sa yo nou pral fòme, kote nan chak kominote, y ap gen pwòp lopital pa yo, y ap gen pwòp lekòl pa yo, y ap gen pwòp inivèsite pa yo. Kèlkeswa sa yon moun bezwen pou viv antanke imen, w ap jwenn li. Se sou sa ke nou t ap travay. N ap ankouraje w pou al gade imaj Sè Ginou pou kapab wè travay. Gen anpil travay ki fèt. E travay sa se pa yon travay nenpòt moun kapab fè. Se yon travay ke Bondye chwazi l, ke li se yon aple. Li se yon aple. Mwen mete l, lè m gade imaj sa yo, mwen mete l nan menm kategori avèk Moyiz, David, Salomon, pil lòt moun. Se kòmsi sa Bondye revele l la, se kòmsi se 10 kòmandman Bondye te revele a Moyiz. Paske pou Bondye revele yon bagay konsa avèk yon sèvant, kote ou pral devlope yon peyi, m pa ka menm konpare l avèk yon moun ki sou tè sa, menm Queen Elizabeth, m pa ka konpare l, paske m pa janm tande kote Queen Elizabeth vin avèk yon plan pou l ap devlope yon peyi. Men lè w gade plan Bondye bay sè a, se yon bagay mèveye. Se yon bagay se sèl Bondye, se sèl lè w ap travay avèk Bondye, se sèl lè w ap mache avèk Bondye, se sèl lè Bondye chwazi w, li kapab revele w jan de bagay sa yo. E n ap ankouraje w pou priye pou sè a, paske sa l gen nan men l nan, se pa ti bagay piti. Sa Bondye revele l la, se pa ti bagay. E osi n ap mande w pou priye pou nou, paske pwojè sa a ke n ap travay sou li an, nou kapab di li nan menm liy avèk sa Bondye revele avèk Sè Ginon. Chak fwa w gade foto Sè Ginon an, panse a peyi w, kijan peyi w pral. pral vini. Panse kijan peyi w pral vini, kijan peyi w pral bèl, kijan lemonn antye pral pale de nou menm. Jodi an, y ap di nou se nou menm ki pi malere, se nou menm ki pi pòv. Yo ba nou tout non. Men m kapab di w gon yon lè k ap vini, se nou menm ki pral bay lemonn antye manje. Se nou menm, se lakay nou, lè gon yon maladi k ap pete fyèl yo, se lakay nou y ap vini. Paske nou pral gen doktè, gwo doktè k ap fè rechèch de kalite maladi. E dayè nou deja gen plant yo lakay. Se nou menm. Gen moun k ap vin lakay nou pou vin chèche travay. Sendomeng ou wè k ap fè frekan, kite yo fè frekan. Kite yo fè frekan. Paske nou pral ba yo, nou pral mete nan men yo. Peyi yo a gen pou vin atè plat si nou pa vin pran lòt peyi a, ti pati sa nan men yo a. Paske y ap vin sitèlman tonbe, se yo menm k ap vin pote bòl yo ba nou. Se yo menm k ap vin dèyè travay lakay nou. Sitèlman nou pral leve. E tout Ayisyen ou wè k ap y ap maltrete lakay yo a, tout Ayisyen sa yo gen pou yo vini retounen ann Ayiti. Paske y ap gen nan men yo. Paske y ap jwenn, yo p ap gen okenn rezon pou yo rete ap koupe kann nan peyi Sendomeng. Ou mèt kite moun Sendomeng yo ap fè frekan. Lè Bondye beni nou, nou pa pral fè mechanste ansanm avè yo. But yo menm, reziyasyon. Si yo se yon moun ki gen yon santiman, reziyasyon ka tiye yo. Ou kapab wè y ap tonbe youn pa youn, paske y ap reyalize mechanste yo te konn ap fè nou an. Tout jan yo te konn ap maltrete frè nou ak sè nou yo, y ap vin reyalize nou se yon moun espesyal, nou se yon pèp rezève, nou se yon pèp chwazi, paske bagay yo pral chanje. E n ap kite w la, n ap ankouraje w ankò yon fwa pou w abòne, aktive klòch lan, voye l bay 1000 moun. A chak moun w voye l bay, w ap jwenn touche 1000 dola US. Ou ka voye l bay jiska 1000 moun, w ap touche jiska 1000 moun. 1000 dola chak tèt moun ou voye l bay ki abòne. Aprè 1000 moun nan, ou ka voye l ale wi, men ou p ap jwenn, ou p ap touche pou sa. So, n ap ankouraje w, n ap kite w la. Priye pou nou, travay la anpil, se pa yon bagay ki piti l ye, men m kapab di w, lè ou gen Bondye ansanm avè w, lè se Bondye k ap gide w, li kouvri w anba manto l, li kouvri w avèk san l, kouvri w avèk prezans l. Ou gon ame ki antoure w, menm lè w ap dòmi, menm lè zye w klè, pa gen anyen ki kapab rive w. E se la n ap kite w, ke Bondye beni w.